ap di bonswa, bonjou, sa depann de ki kote w ap tande nou. Se zanmi w Milor Jovenès, ebyen nou toujou fè ti koze sa ansanm avèk jenès la e nou bay tèt nou misyon kòman nou kapab bay patisipasyon pa nou de sa k ap pase nan peyi a malgre nou pa kapab chanje peyi a men nou bay patisipasyon pa nou. Paske nou te rakonte w ti istwa sa kote forè Amazon, Amazoni te pran dife, ebyen pi gwo forè nan mond lan te pran dife, te gon dife ki te pran ladan l, ebyen tout bèt t ap kouri kite forè sa. Men gen yon ti jwazo ki t ap mande sa k genyen, yo di l se dife, forè a pran dife. Ebyen tout bèt ap lage pye yo, y ap kouri. Ebyen ti jwazo sa li menm, li pote yon gout dlo nan bèk li, li di, lè lòt wazo yo di, kote w prale, ou fou? Pou wè dife k ap pran epi w ap pot tèt ou ale. Ebyen, e ti wazo sa te reponn lòt wazo yo, li di, li pote patisipasyon pa l. Li chwazi pote patisipasyon pa l, li pa rete endiferan. Se de menm, kisa nou vle di menm, se de menm sa k ap pase nan peyi a, li konsène nou tout. Ou menm ki malgre ou pa an Ayiti, men li konsène ou menm. Ou kapab nan yon lòt peyi, men sa k ap pase Ayiti li konsène w paske ou se Ayisyen. E ou gen san k ap koule nan venn ou. Vrèman, sa k ap pase a li konsène nou chak. Men se nou menm ki konnen kòman nou kapab kontribiye pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou wè kòman nou kapab etire peyi a nan sitiyasyon li a. Paske sa k ap pase Ayiti a, li konsène nou chak. N ap salye Mak Lene k ap swiv nou, Mèt Lene k ap swiv nou, avoka pa nou. Ebyen, sa k ap pase nan peyi a, li konsène nou tout. Se pa gen pòsyon moun ki kapab di mwen menm m pa gen anyen pou m wè, fanmi m pa Ayiti, oubyen madanm mwen pa Ayiti, mwen nan lòt peyi, men m ap di w, ou se Ayisyen. Kote w rive, n mèt ou ta rive w ap travay nan Kongrè ameriken oubyen nan Mezon Blanch, ebyen san Ayisyen ap koule nan venn ou. Oubyen w ta ap travay nan Chandelize, nan Palè, an Frans, ou toujou stil Ayisyen paske san Ayisyen ap koule nan venn ou. Menm si w ta natiralize. Ou ta rive w ap travay Kanada, nan gwo pòs w ap jere, ebyen m ap di w san Ayisyen an li toujou nan venn ou. E sa k ap pase nan peyi a la, se pa yon bagay jwèt li ye, se pa yon bagay ke nou kapab pran alejè paske li konsène chak grenn Ayisyen. Kit ou blan, kit ou nwa, e li konsène nou tout. Kit ou konn li, kit ou pa konn li, li konsène nou tout. Kit ou edike ou pa edike, kit ou gen lajan ou pa gen lajan, ebyen sa k ap pase nan peyi a, li konsène chak grenn Ayisyen. Kòman li konsène nou? Pase nou pa kapab chanje idantite nou. Nou pa kapab chanje e ki jan n te kapab di l, oubyen ke pou m pa vin Ayisyen an. Non. Li konsène nou. Lòske moun ki nan Grann Sid pa ka antre nan Pòtoprens, li konsène nou. Pase li kontribiye nan devlopman peyi a, nan ekonomi peyi a. Li kontribiye tou nan taks pou l peye taks. Li kontribiye tou nan devlopman peyi a. Peyizan ou wè a, ki se, ki pa, ki, ki ap travay pye atè, k ap mache pye atè, ebyen li kontribiye nan devlopman peyi a. Ebyen kote l soti a, se lanp gridap, lanp yo limen, lanp avèk lwil oubyen avèk gaz klewojèn, klewozèn, ebyen li kon li patisipe, li gen patisipasyon pa l nan devlopman peyi a, e tout sa k ap pase a li konsène l tou, paske li se Ayisyen. Pa gen moun ki pa enpòtan nan yon sosyete, li mèt yon moun e wè chanj lan, moun k ap siye soulye, yon sirè de bòt, ebyen, li gen patisipasyon pa l, wòl li, li jwe nan sosyete a. Se si li pa siye soulye moun yo, kòman ou pral nan yon resepsyon, nan yon maryaj, oubyen ou pral nan yon seremoni, epi pou soulye w sal? Ebyen, li jwe yon wòl enpòtan tou nan sosyete a oubyen nan kominote li ye a. Men, lòske Leta li menm bò kote pa l, li pa fè travay pa l la, epi sitwayen yo pa fè travay pa yo a, ebyen se sa ki vin pral mete peyi a nan yon sitiyasyon kote ou pral jwenn yon kriz ensekirite ki pral blayi, e kote ou pral wè se bandi ki pral fè lapli e lebontan. Se sa ki rive nou. Donk w ap gade, gen kote m konn ap pase, sitwayen nan zòn nan, w ap gade moun yo y ap vann yon tou ego, yon dlo sal ap koule, yon pakèt fatra epi yo fè manje sou fatra. Li devan pòt kay yo, devan biznis yo. Men monchè, se yon gwoup, se yon kominote nou ye. Nou pa bezwen tann se lameri ki pou vini. Nou kapab deplase l, bale zòn nan, fè zòn nan pwòp. Okontrè, nou kapab ale pou yon sitwayen pou ale, pou n al lameri, pou nou ale nan meri a, pou nou di kòman ke fatra pa leve. Kòman fatra sa fè gen 15 oubyen 20 jou e dife yo met ladan l. Se wòl sitwayen an pou l revandike paske ou peye taks pou sa. Ou peye taks pou sa. Yon fatra w ap gade, fatra santi la, li gen move sant, move odè. Pafwa, Pòtoprens, yo fè fatra tounen adrès. Depi w rive bò fil fatra. Epi w wè gen moun k ap viv nan kominote sa. Moun yo ouvè biznis yo sou fatra, machann pate ap fè ap fè pate sou fatra, lè pousyè, van vini tout al blayi nan pat la, epi w manje sa la anndan w, e pafwa fatra yo pa se pa se de bagay ki pa bon yo jete, bagay ki ka fè moun malad. Pafwa daypè timoun yo jete tout nan fatra, vye bagay w ap gade sa k nan fatra. Ebyen, pou sa yo pral komèt, pral pwodui pwoblèm. Ebyen, chak sitwayen ou bezwen pran reskonsablite w. Reskonsablite w se pa lè prezidan ap mete nou nan lari di nou manifeste kont, oubyen politisyen ap mete nou nan lari manifeste kont prezidan sa l pa bon. Men nou menm, nou dwe pran reskonsablite nou antanke sitwayen nan yon kominote n ap viv la. Paske si lameri pa fè travay li, nou dwe de twa sitwayen ale nan lameri a, al poze kesyon kòman ke yo pa fè travay yo. Kòman nou pa fè travay paske men bò lakay mwen la gen yon twou ke dlo fouye, lapli k tonbe a fouye twou a, men machin tonbe ladann, gen anpil e anpil resò machin ki kase ladann, ebyen gen anpil moun ki pye yo kase oubyen pye yo vire nan twou a, ebyen se wòl sitwayen an pou l pran reskonsablite l pou li pote plent nan meri a. Kòman sa pa fèt? Se pa prezidan k pral fè kominote w la bèl pou ou. Paske se pou sa w vote majistra oubyen gen majistra nan yon zòn. Se pou fè pwòpte n ap salye Flore e n ap salye Marc-Lene. Ebyen, nou dwe pran reskonsablite nou antanke sitwayen. Se sa nou pa fè sa, nou pa fè, nou pa pran reskonsablite nou. Si w ap manifeste pou kouran, yo pa bay kouran ou manifeste. Se pa yon peche li ye. Ou dwe ale pote plent. Ou dwe al pote plent. M sonje nan yon peyi, gen yon bagay ki pase konsa, gen yon timoun k al pote plent e pou paran l. Poukisa paran l fè l? Li al pote plent pou manman l ak papa l pase lèske jan l ap viv la, m kwè fim sa nou kapab gade l yon seri konsa oubyen yon fim, li rele manman l lajistis ak papa l pase lè l ap gade jan l ap viv, se pa jan moun ap viv. Epi l mande poukisa nou fè m? L al pote plent lajistis pou manman l ak papa l. Nou kapab pote plent tou pou nou mande poukisa sa pa fèt. Paske nan kominote ke w ap viv la, ou wè lè w gade ou wè yon pil fatra gen konbyen jou e pa gen moun ki leve l. Sa li konsène nou. Yon sitwayen nou pran 2 ou 3 sitwayen nan zòn nan, ebyen nou ale pou yo ale nan lameri pou yo poze kesyon, pou yo al dyaloge avèk majistra a oubyen pou yo al chita pou yo di kòman fatra sa fè gen 15 jou epi li gen move sant, move odè, dlo ap koule, machann pate a vini li vin fè pate sou fatra, machann manje kwit la vin fè manje sou fatra, sou fatra l fè manje kwit la. Ebyen, machann kafe a, se la, ou ouvè biznis lan sou fatra, fatra sèvi adrès. Ebyen, tout sa k ap pase nan peyi a, li konsène sitwayen an tou. E nou konnen nou toujou fè ti pale sa ansanm avè w, pase pafwa nou di, e sa k ap pase nan peyi a pa konsène m, men m ap di w se Ayisyen. W ap viv nan peyi a, ou gon pwòch ou k ap viv nan peyi a, menm si w pa ann Ayiti, men ou gon moun, san Ayisyen an li nan ou, l ap koule nan venn ou. Menm si kote w ye, san Ayisyen ap koule nan venn ou. Ebyen, nou te wè, nou pral wè kèlke pwen la, nou pral touche ki vrèman enpòtan kote senatè Lambert, oubyen konnen yon ti rès sena ki rete, pa anpil, de twa grenn. Nou konnen manda yo te fini e Jovenel te mande pou yo kite e palman. Ebyen, nou konnen prezidan sena se Joseph Lambert. Ebyen, li pale anpil e anpil bagay, li pale anpil bagay, nou pral detaye l pou ou. Epi nou genyen Ariel Henry ki kite peyi a, ki nan al nan peyi Chili nan envestiti nouvo prezidan ke peyi Chili konnen paske te gen eleksyon ki te fèt nan peyi Chili ebyen gen yon nouvo prezidan nan peyi Chili se yon jèn gason ki pa gen anpil laj kwè misye ka nan preprè nan 40 ou trantèn, nan trantèn ou 40 tan konsa ke misye genyen, ebyen se yon jèn prezidan ke peyi Chili, ebyen Ariel Henry ale nan peyi Chili aktyèlman. Epi nou pral pale peyizan e Latibonit yo, peyizan yo, ebyen peyizan yo ap achte yon sak daprè enfòmasyon peyizan yo rapòte nou, ebyen yo achte yon sak angrè e pou 4000 goud mezanmi, son bagay ki vrèman di pou peyizan yo, avèk bout zong yo, yo ap chache lavi, yo ap pwodui diri, se avèk bout zong yo, e yo pa jwenn èd leta. E tout santye ke Jovenel te kòmanse, tankou fè kanalizasyon, te kòmanse nan plenn Latibonit, ebyen, tout bagay sa yo bloke pase prezidan Jovenel mouri, ebyen tout santye, tout mouri tou. Ebyen, nou pral pale, Joseph Lambert pale anpil, Joseph Lambert deja li pa di li pa rekonèt Ariel Henry kòm prezidan. Nou konnen, n ap salye Osmial k ap swiv nou. Ebyen, Joseph Lambert di l pa rekonèt Ariel Henry, li te gentan di sa nan premye deklarasyon. Ebyen, Joseph Lambert ap pale anpil kote li di l te chita avèk plizyè pati politik, òganizasyon politik pou yo wè kòman yo kapab jwenn yon solisyon avèk kriz sa a k ap sakaje peyi a, kriz politik, kriz ensekirite, kote bandi ap boule yon sitwayen nan machin epi w ap gade fanmi an vin pran sann nan. Sann nan, wè yo pote l nan yon sachè, mezanmi, nan yon peyi, nan venteyinyèm syèk, ou kote dwa moun ap vyole mezanmi, yo boule sitwayen an, mezanmi, se tèt chaje, se pa jwèt, yo boule moun nan nèt, boule fè sann anndan machin nan. Se pa jwèt li ye. Kòman mezanmi, kòman moun ap fè, ap viv nan yon peyi? Mezanmi, yo boule moun nan anndan machin nan, yo boule l. Epi w ap gade moun yo pran sann, fanmi an vin pran sann nan anndan machin nan. Pou yo al fè antèman. Sa se peyi? Mezanmi, m ap mande kot dwa moun, kote dwa moun yo, kote yo? Humm! Bandi fè sa yo vle se sèl kòk chante nan peyi. Ebyen, kote bandi tou yo pran polisye ankò, sa pase nan zòn kafou Maryani yo, ebyen, yo koupe tèt polisye a ra tande, ra koupe tèt polisye a ra kou. Epi yo pati avèk tèt la, yo lage kò a. Èske sa se vi nan yon peyi? Ki dwa yon bandi genyen? Oubyen kote fòs de lòd yo ki nan yon peyi? Èske se peyi n ap fè oubyen se yon savann n ap fè? Paske menm bann rara, rara Leyogàn yo gen prensip. Yo gen yon direktè, yo gen yon prezidan, yo genyen konseye, yo gen trezorye, yo gen tout bagay sa yo paske yo mete prensip. Men kisa n ap fè? Sa n ap fè pa bò isi nou menm? Sa n ap fè pa bò isi? Èske se peyi n ap fè? Byen, Ariel e Joseph Lambert, senatè a, li pale anpil sou kesyon sa yo, ensekirite a k ap kraze, kote moun nan Sid pa ka travèse pou yo vin nan kapital la. Byen, Joseph Lambert di l te reyini tou, ou konnen te kon akò, akò Lwizàn, pase sitwayen Lwizàn yo, n ap salye Samuel Lacroix k ap swiv nou, zanmi pa nou, nou mèt di sa fò, si w wè cheve nou, jan w wè cheve nou limen an, se Samuel Lacroix, se li menm ki toujou ba nou e mete nou fre. Ebyen, kote Ariel e Joseph Lambert pale sou tout dosye sa yo, kote Ariel e kote yo te pran, n ap gade òganizasyon sa te kòmanse Lwizàn, te gen yon akò Lwizàn nan peyi Etazini, nò Etazini, kote sitwayen sa yo te chita, dyaspora, yo chwazi ke e Fritz Alphonse Joseph, ebyen yo te chwazi l kòm prezidan peyi a pou al fè eleksyon oubyen kòm pwovizwa, ebyen, kote akò sa yo ta prale ankò an Ayiti, ebyen yo ta pral reyini pou yon lòt akò ki se Montana kote yo te inogire oubyen nou te kapab di yo, e si nou pap itilize mo sa, men n ap di ke yo prezante Fritz Alphonse kòm, yo pran l kòm e prezidan ki ta pral ranplase Ariel, ebyen pou fè eleksyon, ebyen yo te mete Steven Benoît kòm, ansyen senatè Steven Benoît kòm senatè, non kòm premye minis, se pa jwèt, ebyen 7 fevriye pase, anyen pa pase, ti mari pa monte, ti mari pa desann, ebyen e Fritz Alphonse pa wè chemen palè, li pa al chita nan palè a. Ebyen, jiska no jou, prezidan, nou te kapab di, pase moun yo te chwazi kòm prezidan, ebyen prezidan nan lari, li pa anndan palè a, Fritz Alphonse nan lari. Ebyen, Joseph Lambert di li chita ansanm avèk sitwayen sa yo pou yo konnen kòman yo kapab jwenn yon konsesis avèk kriz politik sa kòman yo pral fè pase pa kapab gen eleksyon e Ariel ap mennen menm jan André Michel te di, avoka pèp la te di, l ap mennen 6 a 0 oubyen nou mèt di Ariel Henry ap mennen 10 a 0 sou nèg yo, pase Ariel Henry se li menm k ap fè lapli e li poutan se li menm k ap rache e se li k ap fè tout bagay kounye a. Kounye a la men Ariel Henry al nan al ale nan peyi Chili nan envestiti prezidan e nouvo prezidan peyi Chili konnen an, ebyen li ale nan envestiti. Ebyen Ariel Henry se kòmsi nou ta di se yon prezidan lejitim, li bliye si se yon premye minis li ye, Ariel ap fè lapli e le bon tan, ebyen se li menm k ap dirije aktyèlman la, ebyen Joseph Lambert pale sou tout bagay sa paske li di kriz politik la, ensekirite a, li pale sou tout bagay sa yo k ap sakaje peyi a, li pale kote yo reyini paske misyon palman tou se yo youn nan pouvwa yo, ebyen si yo fòk yo pran reskonsablite yo, ebyen ti rès sena sa met tèt ansanm yo pale avèk anpil sektè politik pou yo wè kòman yo kapab jwenn yon yo kapab jwenn yon solisyon avèk kriz politik sa, avèk ensekirite a tou k ap kraze moun. Pase moun Kafou kanpe an top, nou salye moun Kafou tou, n ap salye moun Kafou yo, e pou yo pran reskonsablite yo antanke sitwayen, e yo di bandi p ap kapab vin etabli baz yo nan Kafou, e kote pèp la kanpe, yo kanpe, e nou kontan sa, e nou aplodi efò yo, kouraj yo, e rezistans yo, pase nou pa ka lage tout peyi a nan men bandi sèlman k ap dirije l. Monchè, mwen felisite e popilasyon Kafou a, chapo ba pou yo, pase yo montre yo, yo se de moun ki kouraje, ki gen anpil kouraj, ki brav. Se sa nou ap chache nan chak kominote, nan chak katye, nan chak zòn. Si nou te jwenn e moun Kafou yo, jan moun Kafou yo kanpe a, si tout kominote a te kanpe, Kwadèboukè te kanpe konsa, ebyen 400 mawozo pa t ap kapab ap fè sa l ap fè a. Si moun Tòsèl te kanpe konsa, ebyen, e vit, bandi Vitelòn, Vitelòm, wi Vitelòm pa t ap kapab fè sa y ap fè a. Men popilasyon an, lòske w pa kanpe, ebyen, se sa k ap rive, w ap wè se bandi k ap dirije. E nou ap salye, e ap salye LP k ap swiv nou. E, ebyen, peyizan pa nou, moun Benè, ebyen, kote ke moun Kafou kanpe, nou salye kouraj moun Kafou, n ap di yo, kenbe la, paske yo di bandi pap ka etabli nan Kafou malgre presyon Ti Lapli t ap bay pou kote l pral etabli, pral pran Maryani anpil moun tonbe, ebyen bandi te vle vin bati kay yo, bati nich yo bò dlo Maryani nan Kafou, ebyen popilasyon Kafou a kanpe pou l fè rezistans. Ebyen, Ti Lapli te vin tounen sou desizyon l, li di ke li pa gen pwoblèm avèk moun Kafou. Ebyen, se sa, se sèl sa l t ap genyen pou l di vre, pase moun yo kanpe antò pou yo defann kominote a, pou yo defann popilasyon an. Bravo, pèp Kafou, popilasyon Kafou. Epi nou pral pale ankò kote nou pral wè gen jodi a, ebyen lapolis fè yon gwo kou, lapolis E nan nou konnen e bandi sa, baz bandi sa ki se e chèf bandi sa ki se Vitelòm, ebyen li menm ki bati, ki fè, ki bati, ki pran e posesyon yo kote yo ye, yo menm se Tòsèl yo ye, ebyen lapolis touye 2 nan baz bandi sa nou kwè ki se Gervens epi Ti Junior ebyen yo pèdi lavi yo lapolis fè yo bwè dlo bouch yo jodi a nap di bravo avèk lapolis kap fè travay yo paske nou pa kapab ankò nap soufri avèk ensekirite sa kap bay pwoblèm ensekirite sa kap sakaje vil nou touris pa ka antre ebyen Pa gen peyi a se desann lap desann, se nan povrete nap desann de jou an jou, kriz politik, kriz ensekirite mete men epi ekonomik ankò, paske lajan pap kapab antre, depi w wè ekonomi w, depi w pa gen sekirite kòman moun yo ap envesti? Gen anpil moun ki ta renmen envesti ki kote yo ale, y al Sendomeng. Kiyès k ap vin nan yon peyi konsa, kote yo ka kidnape l, kote yo kapab touye l? Paske gen anpil, gen fransè t vini, yo kidnape fransè, yo kidnape ameriken, ebyen, ki kote yo pral vin? Nan yon peyi konsa yo pral vin? Kiyès ki pral riske pou yo pral voye sitwayen yo vin nan yon peyi konsa? Ebyen, lapolis tiye 2 bandi nan baz Vitelòm nan ki se yo menm yo enstale yo Tòsèl. Epi tou nou pral pale de Ariel Henry, kote Ariel Henry li kite peyi Dayiti depi avan yè epi li ale ansanm avèk minis afè etranjè a, ebyen yo ale kote nan peyi Chili pou yo ale nan envestiti nouvo prezidan peyi Chili konnen an. Ebyen, kesyon nou ap poze, poukisa Ariel Henry, yon peyi ki tèt anba, ensekirite, kriz politik, pase poko janm palè a nasyonal rete blanch, poko janm gen prezidan depi yo asasinen ansyen prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, poukisa Ariel Henry ap kouri pral nan bagay moun serye, moun k ap fè peyi, peyi Chili, moun k ap fè peyi, yon peyi k ap avanse sou le plan ekonomik, k ap avanse atravè lemond, l ap devlope, epi pou Ariel Henry menm pa wè kay li k ap pran dife, kay Ariel Henry pran dife, l pa wè sa, epi l ap kouri ale nan lòt peyi, w ap gade l prale, l ap pote sekou ap lòt peyi, poutan lakay li chaje avèk, kay li pran dife, dife ensekirite, dife lamizè, dife kriz politik, dife kidnapin, ebyen, tout sa yo melanje ansanm, epi Ariel Henry pa wè ni 2 ni 3, li moute l al nan envestiti nouvo prezidan peyi Chili a. Nou pa kont li vrèman, men se lè lakay ou bon, poukisa w pa voye premye, wi, premye minis afè etranjè a, poukisa w pa voye l al reprezante Ayiti nan peyi Chili? Oubyen poukisa w pa pran yon lòt espesyal e yon chaje misyon ou voye al reprezante w, al reprezante w oubyen al reprezante Ayiti nan peyi Chili? Poukisa w bezwen fè deplasman sa? Valè bagay ki gen pou regle, valè reyinyon pou ta fè, Ariel Henry, monchè, jan peyi sa ye, se ou menm k alatèt peyi a aktyèlman la. Jan peyi sa tèt anba la, tout kote w pase, bandi. Ou pase Kwadèboukè, bandi. Ou pase, e w ap met tèt ou pou pase pou w ale e Kwadèboukè gen baz chen mechan, gen 400 mawozo. Lè w voye tèt ou nan sid ankò, ou rive w ap jwenn, pou w met tèt ou sou gran sid, oubyen ou jwenn Ti Lapli, ou jwenn Izo, ou jwenn Krisla, yo tout mete ansanm. E poutan, valè bagay ou gen pou regle, valè reyinyon pou ta fè, e PM Ariel Henry, sa vle di pou ou jwenn tan pou ale nan peyi Chili, pou ale nan peyi Chili. N ap salye Fedson, ay mèt Fedson Milor k ap swiv nou. Ebyen, pou Ariel gen kouraj pou l kite yon peyi konsa, sa vle di pou l ale nan peyi Chili. M sonje yon lè gen yon katastwòf ki te pase, yon tan, yon siklòn ki te pase. Epi tout, te gen yon asanble jeneral nan Nasyonzini, ebyen tout peyi te reyini, ebyen m kwè ke Sendomeng te fwape lè sa. Ebyen prezidan Sendomeng nan, li kite asanble jeneral la, li kite asanble jeneral la, li eskize yo, li kite yo, l ale paske l di peyi l gen pwoblèm. Peyi l gen pwoblèm, li pran reskonsablite l, paske se sa k lidè a. Ou pran reskonsablite w antanke lidè. Sa vle di pou Ariel gen kouraj pou kite yon peyi konsa, ensekirite, kidnapin ap fè ray, epi ou pa wè ni 2 ni 3, paske gen reyinyon la plis enpòtan la pou Ariel Henry ta rantre la, n ap salye Vanessa. Ebyen, reyinyon pou ta fè la, pou ta jwenn avèk chèf lapolis la, DG lapolis la pou ta konnen kijan pou konbat, pa ki estrateji y ap mennen, pa ki estrateji w ap itilize la. Paske fòk gen eleksyon. Ariel Henry sanble li vle, li bon sou nou vre. Sanble André Michel konn sa l t ap di a lèske l di ke y ap mennen 6 a 0. Yo konn sa y ap di a vre. Paske Ariel Henry pa sou fè eleksyon. Ariel Henry, ensekirite a, l ap pwofite ensekirite a. Ensekirite a bon pou li, l pwofite l, paske l ap fè plis tan, l ap fè lè pase. M pa ka konprann. Valè moun ki genyen chaje misyon, ki kapab reprezante w, e konsi, e, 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 e anbasadè, anbasadè oubyen anbasadris, m pa konnen ki nan peyi Chili a, poukisa l pa ka reprezante Ayiti? Sa vle di fòk ou deplase, pou deplase kòm si w ta di se yon prezidan lejitim ke pèp la te vote, ebyen, li debake l al nan peyi Chili, l al sipòte bay moun serye, bagay moun swa, moun k ap regle peyi, ki zafè peyi, k ap fè peyi. Pandan lakay ou menm, dife ap pran lakay ou. Dife ensekirite, dife lamizè, Kriz politik, pase la gon kriz politik la wap gade yon lit ki genyen la antre e palman e primati wap gade sa yo son lit, son lit li ye ou pa konprann son litij gon litij. Pati politik yo poko antann, pati sivil yo kouman KEP poko fòme, epi pou Ariel jwenn tan pou l ta pase, pou l ta dè reyinyon, pou l ta kòmanse ap fè reyinyon avèk pati politik yo pou wè kòman nou kapab jwenn yon antant. Men anvan, èske zafè ensekirite a, kisa nou pral fè avè l, kijan nou pral abòde sa, paske li se yon bagay frajil, se pa yon bagay ki senp, ensekirite an Ayiti a se pa yon bagay ki senp, se yon bagay ki gen anpil lajan ladan l. Ensekirite a se yon biznis li ye. Si w pa t konn sa, m di w sa. Ensekirite a se yon biznis li ye. Kòman fè gen nèg ki ka travèse Matisan? Gen moun ki ka travèse Matisan pandan mwen menm, pandan ti peyizan pa ka travèse Matisan pou yo pote vin vann sa yo gen nan jaden yo pou yo vin vann li nan e pou yo vin vann li nan peyi, vin vann li nan kapital la, ebyen gen moun ki ka pase Matisan. Nou konnen sa, si w genyen 300 dola nan men w oubyen 300 dola vèt nan men w, ebyen w ap ka pase Matisan. Gen moun k ap pase avè w avèk nan machin yo. E nou pa bezwen nonmen non moun, men nou fè nouvèl, nou konn sa. Ebyen, w ap gade sa k ap pase nan peyi a la, epi kòman eleksyon pral posib, e Ariel Henry ka pran sa kòm eskiz pou l di w ke li p ap kapab fè eleksyon paske klima a ensekirite a pa posib, li kapab pran sa kòm eskiz. Se la ke nou pral wè Ariel Henry ap jwe yon jwèt la ke moun pa konprann. Eske ki kisa li kisa li antant, ki antant li fè avèk e oubyen ki estrateji yo pral mennen oubyen avèk DG lapolis la pou yo konnen kòman yo pral bat fenomèn ensekirite a. E si ta gen yon eleksyon ta fèt, èske nou panse eleksyon sa pral bagay? Kiyès ki pral ki pral soti pou l al vote? Oubyen pou l al ranpli dwa sitwayen, dwa sitwayènte li, ki bò l prale, kiyès kiyès ki pral kite lakay li, pandan l konnen ke si l ale nan sant vòt la, la ka gon deblozay, bandi debake, li fè masak, li ka pèdi lavi l. Kòm kiyès ki pral vote tou, ki prale nan sant de vòt tou, ki pral kite lakay li pandan l konnen yo ka kidnape l pandan l ap sot nan sant de vòt la. E tout sa yo an rann kont pou wè ke Ariel Henry, sa se wont, se yon bagay ki fè moun pè, monchè w ap gade yon peyi, w ap gade, w ap gade yon eta yon peyi, epi pou Ariel Henry gen kouraj pou l ale nan peyi Chili, l al nan enpisite. Ou pa pran responsablite w. Mwen esplike nou sa ke prezidan Sendomeng nan, nan asanble jeneral li, kote tout peyi reyini, Nasyonzini, ebyen, gon siklòn ki te pase, lè sa m ap sonje Ayiti bagay yo pa t bon menm non, men Jovenel menm te rete avèk tout delegasyon l yo. Ebyen, prezidan Sendomeng nan di lakay li frape, paske siklòn nan te frape lakay li. Ebyen, l kite Asanble Jeneral la Nasyonzini Ozetazini, ebyen li retounen l al pran reskonsablite li nan peyi l, paske l al sipòte moun ki tan frape, kay moun ki kraze, moun ki viktim e nan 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 tanpèt sa oubyen katastwòf sa ki te pase nan peyi Sendomeng nan, ebyen prezidan kite asanble jeneral la. E jounen jodi a, ou gen kriz, kriz ensekirite, kriz lamizè. Epi se pa jwèt, se bagay k ap frape, bandi ap frape fò. Epi ou gen kriz politik pou jere ankò tou. Epi kisa w wè pou pou chwazi kite Ayiti, kite travay ou pou fè. Li enpòtan pou w ale, pou w al sipòte nouvo prezidan. Men ou ka, prezans ou p ap deranje si ou pa la. Si w premye minis ou ye, prezans ou ka p ap deranje si w pa la. Si w voye yon chaje misyon ale lotbò a, oubyen minis afè etranjè a. M pa wè pwoblèm la. La se pa gon peche la ou pa fè. Ariel Henry pa t ap fè peche si w te voye yon chaje misyon oubyen premye minis afè etranjè a. Men pou w chwazi pou kite tout bagay sa yo pou al fè konbyen jou epi peyi a menm ou lage l nan men kiyès ou lage peyi sa la? Kiyès ki nan men kiyès ou lage peyi sa? Ou pa prezidan pou ta di w kite l nan men premye minis lan. Kounye a peyi a la men kiyès li lage la? Ariel Henry nan men kiyès ou lage peyi sa la? N ap salye Sahil Guerrier. Ou kite yon peyi konsa, ou se de lidè, nou gen lidè iresponsab. Lidè yo pa ba w regle anyen pou yo. Se tan y ap fè pase. Ariel Henry se jwèt sa l ap jwe la, l ap fè tan, lè pase, lè pase, nou ka wè ane pase la, jou ap pase, jou ap pase, ensekirite ap vale tèren, lè sa li plis o pwofi de Ariel Henry. Pèp ayisyen la kote nou pran la, nou pran, vrèman nou pran. Lè André Michel t ap di li ap mennen 6 a 0 a vrèman, li gen rezon. E l ap mennen 6 a 0 vre. Se kounya kiyès ki pèdan la? Se pèp ayisyen k pèdan. Pase pitit Ariel pa an Ayiti. Pitit pati e pitit politisyen oubyen minis k ap travay yo la, pitit yo pa an Ayiti. Sa yo bon regle pou yo ke ensekirite? Pase machin yo, yo gen moun k ap ba yo sekirite e chak moun gen polisye dèyè yo. Malgre w wè polisye pa ase pou popilasyon an, ebyen chak nèg gen polisye dèyè do yo. Gen polisye dèyè chak grenn senatè. E poutan, polisye pa ase pou met sekirite nan e bay pèp la sekirite. Men sa k Ayiti a. Monchè nou fè moun wont. Nou fè moun wont. Pa gen peyi, peyi pa dirije konsa. Sa k rele lidè a, lidè pa konsa. Se pa yon djòb ou vin fè, se yon sèvis ou vin rann nou, ou vin vann pèp ayisyen an vrèman. Men fè l byen. Paske yo peye w pou sa. Yon senatè yo peye w pou sa, yon prezidan yo peye w pou sa, yon premye minis yo peye w pou sa. Monchè sa a vrèman se yon move jès Ariel Henry. Lè w panse ke se byen w ap fè tou men ou se sa sa w fè jès ou fè la l pa bon kote w lage peyi a la. Nan men kiyès ou lage l? Ou pa prezidan, ou pa gen premye minis. Bon si w te prezidan ou te ta di w lage peyi a nan men premye minis lan. Minis afè etranjè w te voye l la al reprezante w nan peyi Chili, se byen. Monchè, jwèt Ariel Henry ap jwe a la tou, l ap fè lè pase. Wi, l pwofite fè lè pase. Paske se reyinyon ta dwe ap fèt, de gran reyinyon, de reyinyon pou yo, de reyinyon sekrèt pou yo konnen, de reyinyon sekrè de leta pou yo konnen kòman, ki estrateji, kòman operasyon yo pral mennen pou yo konbat fenomèn ensekirite a. Swiv nou. Ebyen, fenomèn ensekirite a, kòman yo pral konbat li? Se sa pou Ariel Henry t ap fè la, de reyinyon k ap fèt, de reyinyon sekrèt k ap fèt, sekrèt de leta, de reyinyon sekrèt de leta k ap fèt, ki estrateji, ki operasyon nou pral fè, si nou ap kòmanse avèk Matisan avan, nou pral mennen yon operasyon pou nou kòmanse avèk Matisan pou nou konbat bandi, bandi yo. Depi nou ap kòmanse Matisan, n ap kòmanse Vilaj, byen, apre sa pou nou antre, nou ale nan baz 400 Mawozo a, kòman, ki estrateji nou pral fè, ki fòs de lòd nou pral mete deyò, ki tip de polisye k prale k pral mennen operasyon sa yo, e apre nou prale kote nou prale, nou prale jwenn kote chen mechan yo ye tou pou nou atake, pou nou wè kote nou kapab mete sekirite nan peyi a. Ebyen se lekontrè. Misye ale kite yon peyi, epi ki kote l ale? L al nan peyi Chili, l ale nan envestiti, kòmsi se yon prezidan li ye, yon prezidan ki lejitim, ke pèp la vote l, kote li a se pale pèp, ebyen li gen pouvwa pale pèp, ebyen l ap travay pou le pèp, monchè Ariel Henry, ou mal jwe, ou mal jwe. Jwèt la ou mal jwe. Ou fè gòl òje, ou fè gòl òje. Pase Jan w aji la, w pa aji antanke lidè. Paske, ki reyinyon, ta dwe gen de reyinyon la, kòman avèk pati politik yo, reyinyon avèk òganizasyon politik yo, dwa de lòm, kòmanse reyini avèk yo pou nou wè kòman sektè relijye pou kòmanse chita ansanm avèk yo, sektè prive, kòman nou prale, ki kote nou prale avèk peyi a, de dyalòg nasyonal, se sa n ap tann nan men w la, Ariel Henry. Men se tan w ap fè pase. Ou fè wè anba w Ariel Henry, se tan w ap fè pase. Ariel Henry se tan w ap fè pase, tout moun wè anba w. Pase se lè pou t ap fè reyinyon ansanm avèk òganizasyon politik yo, sektè ekonomi an, sektè prive a pou chita ansanm avèk yo, sektè sivil la pou chita avèk yo, e inivèsitè yo pou chita avèk yo, pou konnen ki kote yo pral mennen peyi a, dwa de lòm, òganizasyon dwa de lòm yo, ki wout n ap pran, ki fèy de wout nou pral mennen pou nou kapab konbat fenomèn ensekirite a epi pou eleksyon fèt nan peyi a. Se pa lè pou w ap mache fwen fwen, mache al, mache kalo, w ap mache nan peyi w ap vwayaje. Paske gen moun, gen moun, poukisa yo peye minis afè etranjè a? Poukisa yo peye anbasadè yo ki nan lòt peyi? Poukisa yo peye yo? Poukisa leta peye yo? Peye kay pou yo, peye machin pou yo. Menm sèvant yo gen tout sa lakay yo. Kat telefòn, sekirite yo, y ap peye pou yo. E poutan, pou kite yon peyi konsa, pa ou konnen se ou menm ki sèl ki nan tèt peyi a la, pa gen pa gen prezidan. Nan men kiyès ou lage peyi a la? Menm minis afè etranjè ou ale avè l. Nan men kiyès ou lage l la? Ou lage l nan men chèf lapolis la. Se nan men DG lapolis la ou lage peyi a. Nan men kiyès ou lage l? Paske ou pa prezidan, si w te prezidan, nou te ka di w lage l nan men premye minis lan. Peyi a nan men premye minis lan pandan w al frenfren nan peyi Chili. Monchè Ariel Henry ou mal jwe, ou mal jwe, ou mal jwe. Ou fè gòl òje pandan w ap fè lè pase epitan pèp la ap toupizi nan mizè, pèp la ap fini, ap fini depafini pandan w ap mal jwe. Ebyen, peyizan yo tou nou te gen pou n al touche pwen sa, peyizan yo, kote peyizan yo ap plenyen anpil sitou peyizan nan plenn Latibonit kote nou konnen Latibonit repite nan zafè e nan zafè diri, diri chela, diri madan koukous, e diri sa yo son se la yo fèt nan Latibonit, ebyen nan depatman Latibonit, sa yo pwodwi anpil, sa t rele diri a, byen kawòt oubyen zonyon, gen lòt bagay ke plenn nan fè ankò, plenn Latibonit fè. Ebyen, peyizan yo ap plenyen. Kijan y ap plenyen an? Pase yo achte yon sak angrè, pase fòk gen angrè, moun ki nan afè zafè agrikòl, agrikilti, ebyen yo konnen sa k rele angrè a, ebyen angrè a li ede plant lan, ebyen li ede plant lan grandi, li ede l e pwofite pou li grandi. Ebyen, peyizan Latibonit yo, yo kòmanse ap plenyen pou yo achte e kòman yo e kòman yo ap achte sak angrè a 4000 goud mezanmi mezanmi bagay la vrèman li pa bon pou peyizan yo 4000 goud yap achte yon sak angrè pou yo fè jaden pou yo plante diri ebyen 4000 goud Mezanmi bagay la pa pa bon pou peyizan yo, peyizan latibonit yo, kote se yo menm kap travay avèk bout zong yo, kote se yo menm ak bout zong yo, avèk bout sèpèt yo, bout ho yo, se yo menm kap fè tout bagay pou kont yo, yo redi, yo fini ladann, pou yo voye timoun lekòl, pou yo voye, e pou yo manje, pou yo fè tout bezwen yo nèt, pou yo reponn a bezwen yo. Ebyen peyizan yo, y ap achte sak angrè a 4000 goud. E yo rapòte tou, yo di sou Jovenel yo te konn achte l, yo te konn achte l 400 goud yo te konn achte l. Yo te konn achte sak angrè a 400 goud sou Jovenel, men kounye a la tout bagay monte 4000 goud mezanmi. pa bagay jwèt, yon sak angrè. Li pa rete anyen pou lè yo achte l 5000 goud. Sak angrè a, peyizan yo ap plenyen, peyizan Latibonit nou, y ap plenyen pou dosye sa. Mezanmi n ap di, e minis de lagrikilti, ebyen gade kisa w kapab fè, minis de lagrikilti, gade kisa w te kapab fè, kote bank yo te di ke bank ki ap finanse agrikilti a, ebyen kote peyizan ka al fè yon prè, kote sa, kote sa Jovenel te di l t ap fè yo, kote rèv sa yo tou mouri, rèv sa yo tou fini. Kòman nou travay menm politisyen ayisyen yo? Politisyen tradisyonèl nou youn ap kraze lòt. Kijan nou fè konsa ayisyen, pèp ayisyen? Depi se pa mwen l pa bon. Depi se pa mwen m ap kraze l. Depi se pa mwen m ap detwi. Depi se pa mwen m ap boule. Depi se pa mwen m ap bòtkote l. M ap bòtkote l. Mezanmi, kilè n ap chanje mantalite sa? Vrèman m pa gen menm deviz avè w. M pa gen menm, eskize m, m pa gen menm ideyoloji avè w. Mwen pa gen menm kouran politik avè w. Men nou genyen menm ideyoloji, menm deviz. Nou genyen menm deviz. Se l'union fait la force. Ebyen, lè m kontinye yon travay ke yon prezidan t ap fè, se pa prezidan an, se pa pou li l t ap fè l, men se pou pèp la l t ap fè l. Tankou wout Jovenel te kòmanse fè yo, pwogram kouran li te di l ta prale bay la. Èske kontinite a, èske l kontinye? Èske nou kontinye l? Èske nou pa kraze l, nou kontinye l? Èske nou kontinye rèv sa a? Pwojè sa yo? Èske nou kontinye l? Mezanmi, peyizan yo ap plenyen pase angrè a chè anpil, pase yo bezwen l pou yo pwodui, pou yo fè diri, ebyen angrè ap ede yo anpil. Yon sak angrè yo achte l 4000 goud, mezanmi, se vrèman egzajere. Mezanmi, peyizan yo pa kapab sipòte ankò, yo pa konn ki sen pou yo rele, pase yo di bagay la mongonmen pou yo pase se sèl ti rezèv nou genyen e kote pou nou fè ti diri mezanmi, malgre l pa ka bay tout pèp ayisyen an manje, e pèp ayisyen an pa ka achte diri sa tou tèlman l chè, tèlman diri peyi a chè, pase yon mamit diri peyi l vanse m kwè ke li vanse nan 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 ou vanse ka achte l m kwè si e pa chans pou w pa achte l e 2000 goud oubyen 1000 goud tèlman li diri peyi a chè. Mezanmi minis agrikilti ebyen jwèt nan pou ou ale jwenn peyizan yo, peyizan latibonit yo, peyizan nan lòt depatman yo pou nou konnen kòman nou kapab ede peyi a avanse. Monchè nou te vrèman kontan apremidi a pou nou te fè ti pale sa ansanm, kote nou te wè Joseph Lambert, ebyen prezidan sena li pale, li pale, li pale, li di li pral li chita avèk anpil sektè nan pou yo kòman konnen kòman yo kapab jwenn yon solisyon avèk kriz ensekirite a e kòman yo kapab jwenn yon solisyon tou avèk kriz politik la. Epi nou wè Ariel Henry li menm, li kite peyi a li nan peyi Chili kote li ale nan envestiti nouvo prezidan peyi Chili. Epi nou te wè gen 2 bandi ki mouri jodi a men se nan baz Tòsèl e chèf bandi sa ki rele Vitelòm ebyen li pèdi 2 bandi nan baz li a. Epi nou te wè e nou te wè peyizan Latibonit yo k ap plenyen anpil kòman angrè a chè e yo pa jwenn ni tou pou yo ede yo fè jaden an pou yo fè diri. Mèsi dèske w t ap swiv nou, ou te pran pasyans ou, tan w pou w te swiv nou apremidi a. Nou pa konnen kote w ap swiv nou, Brezil, Chili, Ayiti, e nan zòn pwovens yo, ou menm ki Ozetazini, Lafrans, Kanada, nou di w mèsi e n ap di w bòn semèn e bon wikenn tou, paske depi. Demen si Dye vle vandredi. Bon wikenn. E n ap di w e pridan, pridan, ou menm k ap kondwi, ou menm k ap soti tou, pridan, paske lari a vrèman frajil. Anpil ka e tantativ de kidnapin jodi a yo anrejistre. Nou wè yo te gon doktè, yon doktè nou pa raple non l, men yo fè yon tantativ de kidnapin devan anbasad la. Men yo pa gentan pran l, men yon tantativ w ap gade machin nan kraze pa avèk katouch. Ebyen nou di w mèsi e n ap di w bòn nwi epi ke Bondye pwoteje w e gade w a la pwochèn.